Byen bagay sa yo, byen bagay yo. Tankou pran kouvèti a, mete l sou plas lòt la. Wi, papa, wi, m konnen. Se bagay rès kalabatis la pa renmen avè w la. W ap di wi, papa, sa m di w fè a fè l. M pa fè l, m pa kouvri bagay yo. M pa nan ti bout dezagreman non mwen menm. Men sa w ap fè. Antoulèka kite sa w mèt al nan kabann nan. M ap fè w soti la, m kite w la. M konnen w se timoun lè w rete w tèk tèk. Mwen pa nan tèk tèk avèk timoun. E m pa nan tenten tou avèk timoun. Ou tande sa m di w la men? Fè travay la. E dayè tou, on sèl moun pa leve timoun. M pral kot vwazen an la pou m pale a vwazen an, pou m di vwazen an sa k nan ide m pou ou. Bon, m p ap sot deyò. Ou p ap sot deyò? Si w te vle sot deyò, m pa bezwen konnen mwen menm. M pral kot vwazen an mwen menm, paske vwazen sa se vwazen ki gen prensip li ye, sa m di l fè pou l fè l. Vwazen, vwazen. Vwazen. Oh, sa w gen la ou kanpe tris konsa menm? Bon, ou konnen, ou konnen. Men ou pral kraze yon zòn? Non, m ap la, wi. Ah, w ap la? Ebyen ok, pa gen pwoblèm pitit. Ou konn sa k pase vwazen mwen? Ok, vwazen. Pase m konnen w la, ou pa yon moun ki devègonde, ou pa yon moun ki dezagreyab. Ok, ok. M ap soti, bouda tifi m lan nan men w. Pa gen pwoblèm. Pa jwe a bouda l non. Non monchè vwazen depi w di m. Ou tande sa m di w la? Ou konnen se yon granmoun lòd m ye. Pa gen pwoblèm gason mwen. M ap rive pi ba a la paske m gon randevou si fò m ale. Bouda l nan men w. Se mwen menm pa jwe a bouda l. Ou pa gen pwoblèm vwazen. Ok gason mwen pa gen pwoblèm. Na gentan pale lè m vini. Ok vwazen. Kòm vwazen an di mouda l nan men m, manman. Oh, w ap on stil kanpe la toujou? M la, m la. Ok, pa gen, tout bagay te regle. Tout bagay ok, tout bagay. Se granmoun prensip sa yo m bezwen. Pa gen pwoblèm, wi. Oh, oh. Sa w gen la pitit fi mwen? Non, poko. Vwazen, vwazen! Vwazen! Vwazen gade, vini ba nou, vini ba nou, vini ba nou. Vini ba nou vwazen. Kisa w fè l vwazen? Vwazen m pa fè l anyen, vwazen, m pa fè l anyen, vwazen. Bon, ou pa fè l anyen, li ouvè bouch li l ap kriye konsa. Enben vwazen ou te di mouda l nan men m fè devwa m vwazen. Kisa?